Nan maten sa, man. E gen fè gwo solèy sa. Weekend li ye, pa gen travay. Ay, yes. M pa wè sa m ta fè la non, man. Ti kafe sa gou. Ban m rele youn nan medam yo. Shit, man. Rele fanm nan, li pa vle pran apèl. Mesye, kisa m fè w? Poukisa w ap plede refize apèl mwen yo konsa? Cheri. E wè m pa wè fason jan kòmsi m pral di, m pral annik di nèg la m mete l deyò konsa non cheri. En en, pa di gwosè pawòl sa cheri. Ou pa k ap mete m nan pozisyon pou m chwazi misye avè w. M p ap janm ka, m p ap janm ka fè yon bagay. Non men madanm mwen w ye cheri. Ya oke. Ou pa bezwen pale twòp nan tèt mwen. Ou pa bezwen di pou m chwazi ou oubyen pou m chwazi l. Misye se jis yon zanmi, ou menm ou se madanm mwen cheri. Ok cool, mwen mèt cool. M panse m ap fè emergency, m panse misye pa la nan moman la. M ap met. Ok, m di w cool, pa gen pwoblèm. Ok man. Shit man. Pase m pa pase weekend sa wè granm maten nan gwo chalè li ye nan fè sa la menm. M rele youn nan medam yo. Mwen si m te ka enjoy mwen lakay la. La si m lakay mwen. Pa gen travay jodi an, kès m ta rele la? Chama. Ban m rele, ban m rele Phalange pito. Se ti dam sa menm. Depi m rele l, li toujou prè. Alo! Eben, kòman w ye? Anfòm wi. Wi, ban m di w non. Apre, poukisa w bon, m pa konn, bon m toujou konn rele w. Bon m toujou konn rele w epi w etone. Wi, ban m di w non, jis ou konnen jodi an samdi, m lakay lan, m pa gen okenn kote m prale, m p ap fè anyen, jis sa w panse si w rive kote m. Bon, ka rive kote m epi n ka fè ti sòti, sa w panse? N ka fè ti pale tou, jis m pa wè w kèlke jou sa non. Inèdtan non. Inèdtan cheri, l ap twòp. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ok. M ap tann ou cheri. Dakò. Pa fè anpil tan non, paske m konnen nou, depi nou kòmanse preparasyon jis nou pran tout tan. Men pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò cheri. Shit man. Nèg la pa fè w anyen, ou pa annik rete w di l mete l deyò konsa. Kyèt man. Kòm e madanm mwen oh, li di m yon bagay man, m pa ka refize l non man. Kwè ti nonm nan ta gentan vin pran lave, ou se bon m fèk pa lave l. Chéri. Pase. Nou pa t gen randevou non. Ou pa kontan wè m? An chita non. Sa w vin fè la granm maten sa? Oh. M gen yon lè egzak pou m vin wè mennaj mwen. Men w pa t avize m kote w ap vin lakay mwen cheri. Kòman pou m avize w la? Gon lwa ki di konsa ke pou m vin wè mennaj mwen fò m avize l? Ah. Men ou te sipoze rele m, ou konprann? Ou te sipoze rele m pou avize m ke w ap vin lakay mwen. Bon, e si m te okipe? Misye, ou san prensip menn. Kòmsi ou ta frape pòt la menn. Baz, ou pat konn. Ou pa konn si m a yon fanm la tou menn. Frape pòt la. Shit, man. Dabitid lè w ap fimen, se nan chanm ou toujou? Non, men pafwa m ka nan salon an tou, man. Dabitid lè w vini, man, se. Non, e pa de kesyon sa, baz. Kèlkeswa, ou konnen m ka toujou yon fi la, man, ou sipoze frape, man. Posib, man. Pa t konnen, man, men ou voye m ale konsa, man. Okipe. Nòmal. Kisa w ap fè ke m pa gen dwa lè oubyen ke m pa ka konnen? Non, non, e pa pou anyen. Ban m di w yon bagay. Mwen avè w nou te gentan pale deja, cheri. Nou te gentan pale. Ok? Ou p ap vin lakay mwen san ke w pa avize m. M pa nan bagay sa. Ou se mennaj mwen, kou m ap vin lakay ou fòk m di w tou. Ou te sipoze rele m, cheri. Kòman pou m rele w lan? M te, wi yon lè m gen dwa vin lakay w m rele w, men konsa tou yon lè m gen dwa vin lakay w tou m pa deside rele w. Tèt mwen. Sa w gen la? Anyen non, jis. Ou enkwayab menn. Sa gen manje la menn. Oh! Sa k pase? Ban m di w, ban m di w yon bagay baz. Kòmsi w la menm veso w p ap lave, kòmsi se mwen ki pou fè manje pou mwen ki pou fè tout bagay. Ap ou vin. Ah ben non, oh, baz, non, tout di m travay ansanm avè w. Ba, baz, m konn fè manje. M gen kèk jou m ap swiv ou nan kay la. M gen kèk jou, sa vle di, m gen enpresyon menm twal mouye w, si m pa pase l, ou p ap pase l, baz. E pa konsa, e pa konsa ou jere. Baz, jan m wè l lan, kòmsi genlè nou p ap ka fonksyone ansanm, nou p ap ka viv ansanm, baz. Sa k pase? Non, baz. Bon, e sèl ou m konnen, men. Men kèlkeswa, baz. Baz mwen menm, brother, depi semèn pase m ap swiv ou menn, ou toujou kòmsi ou kenbe menm atitid la, ou pa janm chanje baz. Sa vle di. Chak maten m oblije leve m al chache travay. Men pandan mwen menm si m la, mwen m pa al travay tou? Ah, kèt. Baz, non, nou p ap ka viv ansanm baz. Mwen, vo mye kòmsi jodi an baz, non, nou pa ka stil konsa menn. Wi, jan m ap di w la, jis ou pa sipoze vini san ke w pa avize m, san ke w pa rele m cheri. Li bon, gon bagay w ap kache m Leyann? Li pa anyen m gen m ap kache w men ou konprann, mwen avè w nou te gentan pale deja ou konprann, nou te gentan pale, nou te gen dwa di e m pa pral lakay ou san ke m pa avize w, w p ap vin lakay mwen san ke Ou menm ou gen dwa vin lakay mwen w avize m, men mwen menm m gen dwa vin lakay w m pa avize w. Jan m wè w sispèk lan, genlè gen kèk fanm nan anndan lakay ou, anndan chanm ou, ou pa vle m konnen, ou fè fanm nan ret silans anndan, ou kache l kèk kote nan kay lan. Bay, ok, ann kite sa, ann kite sa cheri. Non, kòman pou kite sa? Ok, m mande w padon, ok, m mande w padon. Ou pa dwe. E pa vre, m pa gen okenn moun jis. Ti eskiz sa yo fòk ou evite deyò. M mande w padon, ok, m mande w padon, M se mennaj ou m vin lakay ou. Dja, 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 ok, ok. Bagay la fè m mal wi. M mande w padon, ok. Yo, non, nou pa ka stil viv konsa baz. Imajine, imajine w, kòmsi ou pa fè yon efò menm menn. Bon, e travay m ap chache, m fèk vin nan peyi. Ki efò m ka fè la menm? Nou stil p ap ka viv ansanm baz. Paske se pa konsa li ye baz. Baz, antouka menn, jan m wè w pale w genlè vle chanje, ou ka ban m yon mwa menn. Mwa m di w kounya w ap di m mwa menn, ou stil bagay menn. M di w kounya w ap di m mwa menn. Se kòman nèg chili ye konsa menn? Kòmsi yon nèg vin la menn, nèg la gentan, sèl nèg ou gen nan chili nèg la gentan chanje ansanm avè w. Oh. Wi, wi, ok. Bon, trankil cheri. Pa gen okenn pwoblèm, dakò? M ap vini wi. On ti tan mwen. Sa w ap kache a m byen konnen. Alo, alo, alo. Wi, eskize m wi si m rele w rapid konsa ankò. Jis m gen yon enkonvenyan, yon ti enkonvenyan tou piti jis sa w panse si n wè demen pito, demen dimanch. Ok m gen yon enkonvenyan. Dakò cheri jis. Wi wi, yon kote m te gen pou m ale epi m te jis bliye sa. Ou konprann? Epi m te rele w. N ap wè demen dimanch lan dakò bby? Dakò cheri, ok pa gen pwoblèm. Mèsi pou konpreyansyon cheri. Te amo. Un beso. Chao. Hey, mi amor. Ou te di m pran ti pasyans, talè w vin, talè w ap fè m ale vwayaj la. Non, non. Pou mwen de twa jou, de twa jou la m fè, fò m gentan panse a ki bò m prale. Nou si pa ka fonksyone ansanm menn, jan m di w lan menn. Oh! Bon, te gentan prepare mwen menn. Non, non, so ou enkwayab vre menn. Yo baz, konsa w mete m deyò la menn. Ou pati m sal valiz ou tou. Yo menn, lavi son boul li ye menn, poukisa menn? Sa menn, non, ou vin nan yon kay menm, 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 ou pap travay non menm, menm bale ou pap bale baz, enkwayab menn. Men menm, an. Baz. Antouka, ba yo pa mande pou fè tout bagay sa yo non. Konsa w mete m deyò menn. M te ka fè sa pou ou, nou fè tout tan sa n ap viv Ayiti ansanm, n ap viv byen menn. Epi menn, epi w annik rete konsa. Bon, kisa m fè w? Yè swa n ap pale, n ap bay blag, nou di tout sa n pral fè. M ap swiv ou baz. Imajine w, Antouka, mèsi anpil men. M swete w chanje. Sa vle di m swete leson sa ou chanje lè w al yon lòt kote baz. De kisa w ap pale la? De fanm ou genyen ki anndan an. Monchè, yon mayo m ap mete pou sou mwen m pral sòti sa talè m t al gade pou m wè si l te sal. Ou pral sòti pandan ke m vin lakay ou pral sòti a? On kote m te gen pou m t ale m te jis bliye. Depi ki tan ou te konn ap sòti ou pa t konn avèti m sa an davans? Ban m di w yon bagay. Ma chérie. Franchman, m vin vrèman pa ka konprann relasyon nou an de nos jours. Dabitid, Depi w ap sòti ou toujou di m sa. Ou di m baby, m ap sòti tèl lè, m gon bagay m pral regle. Ou toujou ap egzajere bagay. Kòman egzajere bagay? Men w pa remake ke w chanje? Kounya menm vin lakay ou san m pa di w tou sa ban m pwoblèm. Non, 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 e pa sa ban m pwoblèm. Ke menm nan chanm ou ap antre m pa ka antre ansanm avè w. On mayo wi cheri m t al gade pou m wè si mayo an te sal. On mayo m pral met sou mwen pou m sòti wi bby. Kounya kote w pral la? Machin mwen an m pral bay ranje cheri. M ka al avè w? Non men poukisa al bay mekanisyen ou gen dwa rive lòt bò a ou sal, grès, lwil machin gen dwa tonbe sou ou. M ap lave rad mwen. Men non cheri si lwil machin tonbe sou ou, si grès machin pase ou, rad la ap pèdi bby. Ebyen zafè l pèdi e pa mwen k fè lajan e pa lajan k fè m non. Ah men non nou pa sipoze ap pede gaspiye tou cheri. E pa sa pa rele gaspiye jis nou ap viv ansanm avè w. Non cheri ou pa bezwen ale bby. Poukisa? M di w pa bezwen ale cheri jis m pa. M vle al ansanm avè w. Travay sa ou pa travay. E pa travay m pral travay m ap jis pral ansanm avè w. Wi men lè w ansanm avè m nan e si w sal. Ebyen sa m fè ok ou menm tou wap sal, sa e lanmou l ye. Cheri, kòm ou mande m fè l, m fè l cheri. Just paske m pa tap ka janm chwazi misye nan plas ou. Ou konnen m renmen w plis cheri. Non m fè l, m fè l. But m lakay mwen la men m pral sòti epi m panse na wè swa pita oubyen demen. Ya m di w m fè l cheri. E pa sa w te mande m? Ya m fè l. Enben ok. Paske m renmen w anpil bby. M pa renmen w pou al sal. E banm di w, wè si w al ansanm avè m tou, ou pral fè anpil tan, w ap chita, w ap chita anpil tan avan mekanisyen an. Depi w ansanm avè m, sa m bezwen ankò? M pa gen anyen m pral fè lakay mwen. M jis vle pase ti rès jounen ansanm avè w. Men konprann mwen, m di w non, m pa ta renmen w sal, m pa ta renmen w al. M pa gen pwoblèm ak sal la. Kòmsi ou menm ou gen pwoblèm ansanm avèk pou m sal la, mwen m pa gen pwoblèm ak sa. Ou egzajere w konn sa, ou kòmanse nèvan ou konn sa. Ou konprann, imajine w, m te gen pou m te sòti, e kounye a. M p ap imajine, m pa nan imajinasyon la. Pa di m imajine m. Ban m di w, ban m di w cheri, wè mekanisyen an gentan ap tann mwen. Ebyen m pral ansanm avè w. Poukisa w pa bezwen al avè m bby? Ou wè Leyann, franchman, ou fè m pase yon move jounen. 1, mwen vin la, ou vin, ou vin dèyè m, ou byen move, ou tou sispèk. Ou pral antre nan chanm ou an, men m vle w pa vle m al ansanm avè w. Epi. Ou gen pwoblèm paske m vin lakay ou san ke m pa di w. Non cheri, m pa gen okenn pwoblèm. Men kounya lè w pral sòti, ou pral nan mekanisyen, nan bay machin ou pa fè m al ansanm avè w. Non, m p ap tande anyen nan sa w ap di la ankò. Cheri. Kisa w gen ankò? Poukisa ou gentan kouri prale a? Oh, e pa sòti ou pral sòti? Men m vle. Ou pral nan sa k pi bon pou mwen, e pa sa w pral fè? Cheri, non. Poukisa ou pa vle fache bby? Moun ap vini, moun ap vini, ap vini san l pa avize w, mande poukisa. Mande kilè. E fò m ta rele madanm mwen. Nèg la mete w deyò, wi. Pa menm konn kote w prale. Nèg ap fè m bagay sa, man. Ban m rele madanm mwen. Bebe. Ah, Mao gen pwoblèm, cheri. Ou pa ta imajine w sa k rive m nan Chili. Ay, m ka mete m deyò wi, bebe.